bat laponyèt avèk fè bagay anpil, fè yon gwo prevansyon guys sou maladi pwostat. Gason ap konn sa k rele pwostat. Nou menm fi nou pa gen gland pwostat, se gason k posede l. Ou ta renmen konnen, ebyen m pral eksplike w nan videyo a. Pandan se tan m ap mande w share videyo sa a avèk yon zanmi gason, avèk madanm ou tou, avèk mennaj ou. Se trè enpòtan. Bonjou, bonswa, non pa m se Miss Rena, share videyo sa, li trè enpòtan. Let's go. Ebyen, gen 2 etid ki te fèt, youn an 2016, lòt la an 2004, ki te pale de pwostat, pou prevansyon ou kapab fè pou li. Kisa ke yo ye? M te gentan di nou, w ap fè bagay 21 fwa nan yon mwa, epi avèk bat laponyèt. Si w pa gen moun nan vi w, ou konprann, ou ka bat laponyèt. A vle di w bezwen omwen fè sa 21 fwa nan yon mwa pou ka fè prevansyon. Gen moun, pa egzanp, sitou fi ki gen dwa pa konnen kisa k rele pwostat, ebyen pwostat se yon gland li ye. Gland sa li sitiye anba bladè, bladè ki se vesi, ok? E jis m te kapab di w devan rektòm, lè m di rektòm, dèyè mesye yo. E gland sa li trè enpòtan paske li patisipe menm nan sperm, wè lè yon gason ap ejakile, ok, so li trè enpòtan lè gland sa fonksyone trè byen pou madanm moun sa ka tonbe ansent, paske si gland la pa fonksyone, gason sa pap kapab fè timoun tou. E dan se ka, doktè ap oblije retire gland lan. Maladi pwostat kòmanse nòmalman apati de 50 an e plis, men konn gen de ka kote l konn devlope mwens ke laj 50 an. Ok? So, ce qui veut dire se yon gland ki enpòtan anpil. E m konn gen pasyan k konn fè maladi kansè o nivo gland lan. E pa gen le chwa, doktè konn oblije retire gland sa, mete moun sa nan medikaman. Pa egzanp, gon medikaman mwen konn bay ki rele Fenestil, ok? Ki bon pou moun ki fè maladi kansè o nivo pwostat yo, ok? So, li trè enpòtan jounen jodi a, apre w fin tande videyo a, ni medam yo, ni mesye yo, so, se yon bon prevansyon li ye, degaje nou, byen òganize nou. Si w pa gen moun nan vi w, fè laponyèt ou abitye fè, li pa yon pwoblèm, ou konprann? E sa se yon bon prevansyon olye ke w al pran, pa egzanp, pakèt bagay moun yo ap vann sur le marché ki kapab afekte w, fè efè segondè sou ou. Mwen sa se yon bon prevansyon li ye, ke ou degaje w, ou fè sa 21 fwa nan yon mwa. Mwen menm si m pa t konn fè li, mwen gen mari m pral oblije fè l tou plis ke 21 fwa nan yon mwa pou m ka fè mesye a fè prevansyon pou sa. Ok? Si nou menm medam yo, nou te konn fè, nou pa t konn bay mesye aktivite, so bay mesye aktivite pou yo kapab fè prevansyon pou sa. Pa gen yon pwoblèm nan sa, nou p ap gen maladi nan sa, okontrè medam yo, n ap an sante, li retire strès tou, ok, bò lakay nou. Degaje nou, so share videyo sa avèk yon lòt zanmi w. So, non pa m ankò, se Miss Rena. Sispann bwè bagay ki kapab afekte nou, jan ke m di nou an, so fè prevansyon sa. One love, bye bye.